Bonjou, bonswa ak tout moun. Se Margarina. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. So jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè epis. Ok, sa se epis ou kapab fè si w pa renmen pile epis or si w pap gen tan pou fè epis. Ok, so la mwen ap montre nou engredyan yo. Mwen genyen pwavron, piman, zonyon. Mwen met zonyon vyolèt, mwen mete zonyon blan. Mwen mete lay, sa se poud magi m ap met ladan li, pwawo, epi sa se lwil m ap itilize. M ap mete vinèg ladan li, wi, pou l ka byen gou. Epi m ap mete seleri pou ka gou, sa se sèl. M ap mete sèl ladan li. Si w vle ou ka ajoute sa w vle. Ou ka mete magi, ou ka mete sèl, ou ka mete poud magi tou. Se sa w vle met ladan, ok? Sa se sèlri, pèsi ansanm avèk ten. M ap mete pou kapab ba li bon gou, ok? So, mwen byen montre nou engredyan yo. An apre la, mwen lave yo, mwen koupe yo. Epi, m ba yo delave, ok guys? Jan m ap montre nou dlo an, li te sal, so fòk ou lave yo, ok? Mwen lave yo, epi mwen koupe yo an ti mòso, ok? Pou li kapab pi fasil pou blende. La mwen fin rache yo, mwen mete yo nan mixer an, sa se lwil m ap met ladan li, m ap mete lwil, m ap mete vinèg lan, apre sa m ap vide, m ap mete poud magi, m ap mete sèl. And then m ap mikse l. So, enjoy video an. Paske mwen eseye fè yon video ki ase kout, men ke nou kapab konprann trè trè byen. Ok? So, se konsa mwen fè li. And then m ap montre nou tou, lè nou ap peze bouton blender an, ou kapab pran ni jan w vle. Ok, so mwen te montre nou de metòd yo, m ap montre nou de metòd yo. So premye metòd lan, se si ke ou vle li blende, but ou pa vle li vin twò dlo. Ok, so m pa renmen lè epis la kòmsi twò dlo. M renmen lè kòmsi ou kapab jwenn ti moso pwawo ladan, ou konprann? Lè l twò dlo an, so m twouve, m pa konnen, m pa renmen sa, ok? Donk, ou kapab fè li jan w vle, ok? Peze bouton w vle pou fè li jan w vle. Se jan w vle an. Si w vle ou kite l plis, si w vle ou kite l mwens tan. So, lè m fin blende li, m ap montre nou kijan li ye. Pou konsève l, ou ka mete l nan nenpòt bagay. Esansyèl lan se ke ou pa mete kiyè an fè ladan li pou li pa gate. Men li kapab konsève tou san frijidè. Se sa k fè mwen mete lwil, anpil lwil ladan l pou menm si pa gen kouran, pou li kapab rete konsève. Ok? Si w vle l fè plis tan toujou, evite mete vinèg oubyen dlo ladan l. Mwen menm mwen fè li jis avèk lwil epi vinèg ladan li pou l kapab konsève pi lontan. Pa bliye abòne w ak chanèl lan epi like videyo an si ou te renmen ni. Men kijan epis lan sòti, jan m di nou an, ou ka kite l fè plis tan pou li kapab pa genyen. moso pwawo ladan li menm jan a pa m nan, but mwen menm se konsa mwen renmen l. Pa bliye pou konsève l, ou ka mete nan nenpòt po, esansyèl lan se ke w pa mete kiyè an fè ladan li.